Nan non egregò peyi a, nan non gwo lwa yo, nan non Papa Desalin, nan non zansèt yo, e nan non tout fòs ki gen anndan peyi Dayiti, ki se fòs mistik la, ki se fòs vodou a, mwen di ayibobo, e mwen di nan non lespri solèy la, lespri van an, lespri dlo a, lespri tè a, e nan non Damballah Toka, ki se manman lavi a, nou di ayibobo yon dezyèm fwa. E mwen di tou, mwen pote solidarite pa m antanke wa vodou, antanke reskonsab vodou a nan peyi Dayiti, k ap dirije Wayòm Vodou Dayiti, k ap dirije vodou a sou tè Dayiti. E nan non 305 òganizasyon vodou ki fè pati de wayòm nan, nan non 3800 sosyete vodou ki fè pati de wayòm nan, nan non tout lakou vodou ki anndan peyi Dayiti, Souvnans Soukri Badjo, Bwa Kayiman, Lavil Okan e tout lòt lakou yo, enben, nou di ayibobo. E tout lòt òganizasyon vodou ki gen pou rejwenn nou nan lapè n ap pwone, nan tèt ansanm n ap pwone, tèlke KNVA, ki gen ati nasyonal la, Anténor e Kalanri Demon, ki genyen Rone Georges Auguste, Zantray, tout lòt òganizasyon ki poko rejwenn wayòm nan, mwen fè apèl avè nou pou nou rejwenn mwen pou nou ka kreye yon lapè dirab nan peyi a. Pou nou kapab kreye yon tèt ansanm, yon vrè dyalòg tout bon vre nan peyi Dayiti. Mwen fè apèl a tout lòt òganizasyon vodou ki anndan peyi a. Tout nèt alawonnbadè, rejwenn wa vodou a, rejwenn Ogisten Sentni, rejwenn Wayòm Vodou Dayiti, pou nou kapab rasanble asosyasyon, federasyon, konfederasyon, òganizasyon, tout ki nan peyi a, pou nou fè chèn solidarite a, paske peyi nou an danje. Peyi nou gen pwoblèm. Peyi nou genyen ensekirite, enstabilite, pwoblèm lapè, pwoblèm tèt ansanm, pwoblèm divizyon. Enben, vodou a pral mete yon fren nan divizyon, pral mete yon fren nan kesyon ipokrit, manje pou kont ou, oubyen pran tout pou ou. Enben, vodou a pral wè kòman nou kapab fè chèn solidarite a pou gen yon bon jan lapè, yon bon jan tèt ansanm, yon bon jan fratènite, yon bon jan viv ansanm, pou ke nou kapab wetire peyi a kote li a pou l mete sou yon ray. Mwen pote solidarite m avèk patizan nou yo, jenn fanm, jenn gason ki te kite peyi Dayiti, ki t ale nan peyi lòt bò dlo, ki fè nenpòt 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa ap mache, ki rive sou tè Etazini, kote ke yo pimpe yo tounen bak an malonèkte nan peyi Dayiti. Enben nou di prezidan Joe Biden, gouvènman Joe Biden nan, fon ti leve men nou, fon ti leve men nou, fon ti amenaje kesyon an pou mwen, silvouplè, nan non vodou ayisyen an, paske nou konnen vodou a te ede nou tout pran lendepandans nou. Li te ede yon pakèt lòt peyi. E konsa tou, pou n ta kapab mete yon lòd nan dezòd nan sans sa a, e pou n pase yon lòd avèk moun sa yo ki martirize Ayisyen nou yo pandan yo jwenn yo sou wout. Y ap dòmi anba pon, y ap pase mizè, e yo pimpe yo tounen. Olye se yon twofe pou n te fè moun sa yo kado kòm gran fanm, kòm grantòm, kòm moun ki gen kouraj, ki fè 6 mwa ap mache, lyon pa manje yo. 3, 4 mwa ap mache, yo rive vivan, avèk timoun sou bwa yo. Nou ta mande kòman yo fè, kote yo pase. E avèk sa, n ap di tou, prezidan Jovenel mouri trè mal nan peyi nan Dayiti e nan mezon lakay li, kote ke yo sakrifye l trè mal. Nou ta renmen pou zye ouvri sou sa tou. E answit, gouvènman Ariel Henry, premye minis, PM peyi a, kèlkeswa jan l ye PM peyi a, Palè Nasyonal, Sekretarya Palè Nasyonal, Sekretarya Palè Nasyonal. Nou dwe mete tèt ansanm pou nou wè kòman nou ka bay peyi a yon imaj serye. E gen plizyè akò k ap siyen nan peyi a. Akò Montana, fò m redi nou sa, e ke Wayòm Vodou Dayiti, Vodou an swa, poko siyen. Akò Ariel Henry, yo te fè apèl avèk nou, nou te chita, nou tande akò a chanje sou nou, yo pa fè nou konn sa. E dezyèmman, m tande akò siyen, jiskaprezan nou poko konnen vrèman vre èske, nòmalman jiskaprezan, m ka di vodou a an antye poko siyen. Men mwen ka di mwen aprann KNV a, ki gen Apti Nasyonal la kòm dirijan, ki gen Yvony Georges Brice kòm gran sèvitè ke nou bay anpil respè. Mwen fè apèl avè yo pou nou chita, pou nou ka fè yon chèn solidarite, pou nou ka travay ansanm, pou nou retire peyi a nan pwoblèm divizyon sa a. E ke jiskaprezan, vodou a gen 3 pye. Gen yon pye ki ta sanble siyen, ki se pye KNV a, yon pye KNV a siyen e akò a, e nou menm fòs vodou an poko siyen. E mwen pa kont KNV a ki siyen paske li se vodou. Men fòs vodou an, 2 pye vodou an poko ladan e yo te di ap fè swivi avè nou, PM nan te di l ap fè swivi avèk nou. Swivi poko fèt, ebyen nou pa gen pwoblèm nou la, nou pa kont, paske nou pa konn kont, nou pa konn kanpe anfas. Nou toujou la pou kolaborasyon, nou toujou la pou tèt ansanm, nou toujou la pou batay kont divizyon. Nou la nou menm pou peyi a byen mache, nan lapè, nan linyon, ke tout moun ansanm. Èske sektè prive ladan akò yo? Èske sektè popilè a ladan l? Èske sektè politik ladan l? Èske sektè sendika, sektè dwazimen, katye popilè, geto? Èske tout sektè dyaspora? Èske vodou an an antye ladan l? Èske tout moun alawonnbadè ladan l? Ebyen, PM, aranje w, leve pye w, paske wa vodou a, si yon bagay fèt san li, si yon bagay fèt san vodou a, se kòmsi li moute kokoye a sou li. E ou konnen, moute kokoye a sou li pa bon. Ou konprann? Lè w moute ak kokoye a sou li, sa vle di gon antant. Ou moute kokoye a sou li, lè sa w ap moute, w ap desann. E ou ka remoute l ankò si w vle. Men lè w moute a sou li, konn gen pwoblèm. Alò mwen ta renmen pou premye minis lan, PM Ariel Henry, resezi w, aranje w pou ke nòmalman, pou ke bagay yo ale byen, nan sans tout moun, paske se tout moun ansanm ki pou fè bagay la ale byen. Palè Nasyonal, Sekretarya Palè Nasyonal la, e PM nan, aranje nou pou ke peyi a rale yon souf. Paske nòmalman, wi, eleksyon ap bon, paske fòk eleksyon fèt nan peyi a. E si eleksyon an te ka fèt demen maten, pli vit ke posib, li te ka pi bon toujou. E an menm tan tou, nou gen yon pakèt lòt bagay anndan peyi a k pou mete an liy de kont, men nou konnen se linyon an ki pou mennen tout bagay. Eleksyon an ap mennen nou nan yon bòn wout. Tèt ansanm nan li menm se manman koze a. Ebyen nan non vodou a, nan non vodou a nan peyi Dayiti, nan non tout lakou yo, nan non tout òganizasyon vodou nan peyi a, k ap fè yon bon travay, mwen di ayibobo pou tout lòt òganizasyon vodou ki nan peyi a k ap fè yon bon travay menm jan avèk Wayòm Vodou Dayiti. Mwen voye yon kout ayibobo pou Ati Nasyonal la, yon ayibobo pou Evoli Jòj Ogis, pou KNV a, e pou tout zantray, pou tout lakou Dèlma, lakou tout kote nan peyi a. Ebyen m ap di nou anou chanago, awo chanago, awo chanago, an avan. M pa konnen si gon ti kesyon e ke m ap tann kesyon an paske nou pa gen pwoblèm pou sa. Pa gen kesyon, Yvenson? Di nou non, ou konnen ou se yon pwòch, ou te yon pwòch ansyen prezidan Jovenel Moïse, depi lanmò Jovenel Moïse, ou pa pale. Ki pozisyon pa w sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse? Mwen te pale deja, mwen te pale deja, pozisyon pou m ta genyen, ke m ta vle m genyen, ke m ta dwe genyen, antanke wa vodou, antanke oungan, antanke anperè, antanke dòmi reve, antanke yon chwazi. Nòmalman, m ap di ke Leta ayisyen, entènasyonal la, e tout moun ki genyen pou vrèman regle kesyon asasina prezidan an malman lakay li, sakrifye l malman lakay li, lachman lakay li, nou kapab di Leta li menm gen pou yo degaje yo, pou yo fè sa yo dwe fè. E entènasyonal la tou, n ap di yo ke nòmalman, yo genyen pawòl pa yo, yo gen jan pa yo pou yo fè. Ebyen, m pa gen pozisyon, pozisyon pa m, yo konn tout sa ke yo dwe fè. Se pa mwen pou di men sa pou yo fè. Se pa mwen pou di men sa yo dwe fè. Leta konnen ki sa yo dwe fè. tout moun ki genyen koz sa a kòm e swivi, pou yo gade kisa k ap sòti, kisa k ap fèt, yo konnen tout kisa pou yo fè. M pa kwè se mwen Wa Vodou, m pa kwè se mwen antanke oungan ki pral di men sa pou yo fè. E sou kesyon sa a, mwen kapab ap swiv tankou tout moun. E fòk gon bagay ki pou fèt. Men jan w pale la, se siman w pral siyen akò avèk premye minis defakto a, men non l site tou nan asasina ansyen prezidan an tou. Nòmalman, ou poze m kesyon pyèj, ou poze m kesyon politik. Mwen pa vin fè politik la, menm lè politik repete nan sa m ap di an. Paske tout bagay an Ayiti se politik. Men m ap di ke, èske m ka di premye minis lan defakto? Antanke wa vodou, si w gangan, ou se yon jij. Si m se yon jij nan sans sa a, m pa ka di l defakto. Petèt li gen dwa pa sòti pou l fè bagay yo byen, a lavantaj tout moun. Lè sa a m ka kont sa. Paske fò tout moun ladan l. Vodou dwe ladan l, tout lòt sektè dwe ladan l, katye popilè, geto dwe ladan l, sektè prive, tout moun alawonnbadè dwe ladan l. Sa mwen kapab goumen pou peyi a, pou pèp la, pou dyaspora, pou tout ladan l. Men m pa ka di l defakto, ni m pa ka di l pa defakto, paske m ap ret nan mitan, paske m pa politisyen. M se jis yon wa vodou ki la, ki rete nan mitan, pou m ka kolabore a tout pitit pèp la, a tout moun k ap dirije peyi a, pou n kapab mennen peyi a lon bon, Sa vle di san divizyon. Ou pral siyen akò avèk Ariel malgre non l site nan asasina prezidan. Jiskaprezan, yo di Yo di non l site, mwen pa jij, m pa fè yon leson pou m wè si l la vre ak si l pa la vre, sa vle di m pa ka di l ladan, m pa ka di l pa ladan. Non, m pa ka di sa. M pa ka di sa, paske m pa wè. Ou dakò? Ni m pa t la. Èske w konprann? Se di lèzòdi yo yo di. Mwen menm antanke wa vodou m ap toujou rete nan mitan. E akò a, jiskaprezan m pa di m ap siyen, m pa di m p ap siyen. Yo te rele nou deja, yo poko fè swivi avè nou. Jiskaprezan, fòs vodou a la, n ap swiv, n ap tann, men gen KNVA ki siyen li menm, pou KNVA, li siyen, yo siyen, men pou fòs vodou a, de pye vodou a poko siyen, men gen yon pye ki siyen. Èske w panse. Èske wa vodou a gen yon pwopozisyon pou ti mesye ki ame nan katye popilè? Bon, pwopozisyon pou mesye katye popilè yo, m ap toujou di ke pwopozisyon pa m, se di pou m ta di yo ann fè lapè, se di pou m ta di yo ann met tèt ansanm a tout pèp la, a tout leta oubyen gouvènman an, pou nou mete tèt ansanm pou nou wè kòman n ka kreye yon stabilite, sekirite nan peyi nou, paske l ap bon pou yo tou. Paske yo se jenn gason, pitit pèp la, pitit peyi a tou. Yo gen dwa pa yo pou yo revandike nan fason pa yo, jan yo wè k ap bon pou yo. Petèt jan yo revandike a gen dwa pa bon pou mwen, gen dwa pa bon pou nou, gen dwa pa bon pou tout moun, men yo gen dwa wè l bon pou yo. Men m gen dwa di tou, e fò ke yo viv tankou tout moun. M ap di yo ke, m ap di Ayisyen, tout Ayisyen nèt alawonnbadè. Mo sa trè enpòtan, tout Ayisyen nèt alawonnbadè. Ann rasanble tout sa k sanble pou n fè fòs pou n sove peyi a. Ann rasanble tout sa k sanble pou n fè fòs pou n delibere peyi a. Paske peyi a nan grangou, gen pwoblèm edikasyon, gen pwoblèm sante, gen pwoblèm travay, gen pwoblèm divizyon, gen pwoblèm ensekirite, gen pwoblèm moun a moun. Enben, n ap di lapè pou Ayiti, tèt ansanm e fwatènite pou Ayiti. Alò, pwopozisyon pa m, se ke Leta, gouvènman an, kanmenm gen sa yo rele antant alamyab, gen sa yo rele antant vomye yon gran katastwòf, lanmò e kraze brize. M panse ke yon antant ap bon anpil atravè tout sa ke nou ta konte fè kòm evazyon, kòm kraze brize, kòm plis mò, ebyen ann kreye plis vivan ke n kreye plis mò. N ap di ann sanble, tout sa k sanble yo pou n ka rasanble, pou n fè fòs, pou n sove Ayiti. Nan lapè, nan tèt ansanm, ayibobo, awochanapo, viv Ayiti, viv vodou, e viv tèt ansanm, e viv lapè nan peyi a. Mèsi.